Legliz, Bondye beni w. Mèsi, de grenn yo kanpe a, yo mèt chita. Move prensip. Yo mete w kanpe, yo pa mete w chita, w kouri chita. Sa vle di w gentan bouke. Bondye beni w. Bondye beni w ankò. Ok, touswit, ouvè Bib ou avè nou. Se nan Filemon. Filemon, Filemon, li gen yon sèl chapit ladan l. Apre Tit, nan Nouvo Testaman an, pou bay dèyè nan Ansyen an, n ap li pou ou ak yon amèn pou laglwa de Dye, nou ale ap mache. Ok. N ap li pou ou depi nan vèsè 2 pou laglwa de Dye. Yo di nou pou tout legliz la ki reyini lakay li a, pou Apya, sè nou an, ak Achip, kamarad ki te konbat ansanm ak nou an. Nou mande Bondye Papa nou ansanm ak Jezikri, Seyè nou an, pou yo ban nou benediksyon ak kè poze. Vèsè 4. Chak fwa m ap lapriyè, mwen nonmen non ou. Mwen di Bondye mèsi pou ou paske mwen tande jan ou renmen tout pèp Bondye a, jan ou gen konfyans nan Seyè Jezi. M ap mande Bondye pou konfyans nou gen ansanm nan li a ka fè nou konprann pi byen tout benediksyon nou jwenn nan lavi n ap mennen ansanm nan Kris la. Tande byen, li di. Konfyans nou gen ansanm nan li a ka fè nou konprann pi byen tout benediksyon nou jwenn nan lavi n ap mennen ansanm nan Kris la. Se pa ti kontan mwen te kontan! Sa te ankouraje m anpil, frè mwen, lè m tande jan w renmen moun ki fè pati pèp Bondye a, jan w te remoute kouraj yo anpil. Mèsi, Senyè, ke volonte w fèt e ke laglwa w fèt dans le nom de Jésus. Amen. Nou li pou ou nan liv Filemon, yon sèl chapit. Yon sèl chapit. E ni se pa li ki pi kout nan Bib yo, nan liv yo k anndan Bib la. Men se nan sa k pi kout la, paske li gen yon sèl chapit, lòt yo gen plizyè chapit, gen lòt ki gen yon sèl chapit tou. Nou jwenn, lè n ap gade, lè n ap gade o jounen jodi a, nou jwenn lè n ap analize ansyen epòk la oubyen ansyen tan an, levanjil t ap evolye, kretyen yo t ap ogmante nan Bondye, epi tou levanjil la t ap ogmante anndan kretyen yo. Men lè nou vin gade jounen jodi a, nan epòk sa a, nou wè levanjil la ap disminye nan la, Bondye ap disminye nan lavi lòm, epi levanjil la menm ap disminye nan lòm tou. Nan ki sans? Yo manke pran ak enterè, yo manke met konfyans yo ladan l. Lè w gade byen, yo panse randevou, yo di w a 7 è, moun nan vini 7 è dmi, 8 è. Epi yo di w y ap lage a 8 è dmi, tout moun vle pete kouri kon 8 è dmi a rive pou yo ale. Se ke w wè levanjil la, de jou an jou, lòm ap fè l pèdi grad. Levanjil la pa pèdi grad non, w ap fè l pèdi grad anndan w, w ap fè l pèdi dimansyon nan lavi w. Bondye beni w wi. Nou jwenn e apot Pòl kanpe la, l ap felisite Filemon, yon nèg ki pa seme, pi kenbe travay la, oubyen pi kenbe e kretyen yo, oubyen pi kenbe e lapawòl de Dye avèk kretyen yo, avèk sosyete nan Kolòs, dapre sa yo fè n konprann. Men anvan sa, e gen moun ki gen onksyon, gen moun ki gen e otorite lesyèl nan lavi, se pa pastè k bay li. Bondye beni w wi. Se pa madanm li k bay li. Se konfyans ke gen nan Bondye k bay li. Se kwè y kwè nan Bondye k bay li. Tankou mwen menm, mwen pa pastè k fè m kanpe la. E pa okenn lidè k fè m kanpe la. Se Bondye ak moun k ap lapriyè pou Bondye leve yon jenerasyon nan tan sa a ki mete m kanpe la. Bondye beni w wi. Paske Bib la di tout moun fè peche, tout vire do bay Bondye gen tout pouvwa. Men gen moun Bondye chwazi, alòske gen moun k ap entèsede pou moun sa yo, Bondye oblije chwazi kèk moun nan jenerasyon, nan syèk ke n ap viv la. W ap wè gen moun li panse se madanm li ki mete l nan dimansyon ke li ak Bondye. E pa madanm ou. Madanm ou kenbe w pou w ka plis. asire nan dimansyon ak Bondye. Bondye beni w, wi. Sèvitè a kenbe w pou w ka plis asire ak dimansyon nan Bondye, men pa li k ba w dimansyon an. E pa li k ba w onksyon an. Paske gen anpil nèg pa gen madanm, yo pa gen relasyon, yo gen onksyon anndan w. Bondye beni w, wi. Bib la pale nou de Filemon ak Onezim, de moun, epi apòt Pòl, twa moun. E depi se yon lidè oubyen yon pastè oubyen yon moun ki gen tit nan asanble, li pa kenbe òm de Dye, pa gen kretyen. Li pa ankouraje òm de Dye, pa gen kretyen. Li pa fè fòmasyon pou sèvitè, pa gen kretyen. Bondye beni w, wi. Apòt Pòl tchwe tèt li nan tout sikonstans pou kenbe legliz ke l ekri lèt voye pou yo, kòmanse nan Korent, Wòm, Efèz, e nan Galat, tout, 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 tout asanble sa yo, apòt Pòl ap tchwe tèt li, alòske li tande jan y ap viv, sa y ap fè, kòman y ap pase, ki jan yo ye, pou l ka ba yo lòd, pou l ba yo dwa. Li menm rive di Filemon, gade, m jwenn manda nan man Jezi pou m ka di w pou ba Onezim libète oubyen pou kenbe Onezim kòm frè w. Men li pa di sa. Li di, m ap mande w yon favè. Li pran dosye Jezi a, li mete li sou do l. M ap mande w yon favè kòm frè ke nou ye. Paske li gen manda. E pastè a gen manda pou anseye predikatè, lidè, tout moun ki anndan legliz la. Lidè gen manda pou l anseye manm yo. Men pastè a menm pou l anseye si pa dwat. Bondye beni w. Depi se moun, dapre Labib, ki anndan legliz. Pastè a oubyen predikatè yo oubyen youn nan sòt ki tit yo pa kanpe pou fè fòmasyon pou moun sa yo, yo pi pre pèdi ke al nan syèl. E dekwa moun sa ap mache vè lavan pi lè nan syèl, se paske Bondye kenbe tout bon vre. Gen moun ki pral nan syèl, se yon òm de Dye pou kenbe, ki pou kenbe ak fòmasyon, kouraj li, ansèyman l, ak konsèy li, lapawòl li, ankourajman li, pou l chanje lavi, pou mennen l nan syèl. E lè n gade byen, Bib la ban nou de bagay ki gen non esklav. Nou jwenn lavi Wòm te gen yon lwa, epi nou jwenn Izrayelit nan Levitik 25, Bib la pale, li gen yon bagay la. Yo pale nou, e lè n gade byen nan liv Levitik, nou jwenn la, la gen prèske m kapab di tout règleman ke Izrayelit ta dwe sèvi dan Lansyen Testaman. Nou jwenn liv la e Bondye k ap pale avèk Moyiz, avèk pèp la, avèk tout moun nèt. Yo fè n konprann. E lè n gade byen, n ap analize, nou jwenn a nan jenerasyon ke n ap rantre yo, depi ou se pitit lidè, ou ka fè sa w vle. Depi ou se bon zanmi lidè, ou ka fè sa w vle anndan legliz la. W ap wè gen moun yo konnen k pa nan kondisyon, li moute, li vin betize pami moun jan l vle. Men depi pa zanmi lidè oubyen pa pitit predikatè, li pa pitit lidè, yo li pa ka fè sa l vle. W ap wè li pa pitit predikatè, l ap pete kouri moute desann anndan sal la, yo zoklote l, pi chita. Men w ap wè pitit predikatè a, pitit lidè a, li danse jan l vle, li ponpe jan l vle, li zoklote lòt yo jan yo vle, men yo pa di anyen. Men apot Pòl, oubyen Bondye, e m ap ba w de bagay ant nouvo epi ansyen kontra. Nou jwenn Bondye nan Ansyen Testaman an, li di nan liv Levitik, fè n konprann, li pa achte figi pèsonn. Mwen chwazi e pèp Levi a nan 12 tribi yo pou m mete apa pou mwen menm, pou yo sèvi m. E si gen youn nan yo ki fè w malpwòpte, si gen youn nan yo ki fè sa ki mal, pa kite y ay ofri m anyen, pa kite y ban m anyen. Paske lòt moun yo, yo te kapab di, lòt moun yo pa t chwazi yo pou yo te ap fè sakrifis oubyen pou yo t ap ofri Bondye resevwa yo fè yon bagay, se pou yo vin ak bèt pa yo pou yo kapab touye, pou yo mande Bondye padon. Youn nan Levi yo fè menm bagay tou, yo p ap ka fè okenn ofrann pou Bondye, anyen pou Bondye, y ap oblije vin ak ofrann pa yo tou pou prèt la prezante, pou prèt la mande gras epi pou Bondye padone. Bondye beni w. Si m gen pitit, epi l ap fè sa ki mal tou, e menm jan m ka bat pa lòt la, pa lidè a, men menm tou pa m nan pase kèk tan. Bay zoklo, Bondye beni w, n ap mete w nan menm kad pou yo grandi ak menm fòmasyon. Epi sa w tande a, epi nou jwenn nan Ansyen Testaman, yo di nou, e Bondye nan Levitik 25, l ap pase lòd avèk pèp Izrayèl, l ap bay Moyiz, yo di nou sou mòn Sinayi, epi Bib la fè konprann, pandan Moyiz resevwa tout lòd sa yo, yo di lè w pral rantre Kanaran, e yo bay yon pakèt lòd, men m ap pase sou lòd sa. Gade, lè n pral rantre Kanaran, men sa n ap fè, n ap plante, lè rive nan sizyèm ane a, epi nou pa plante ankò. Setyèm ane a pou tè a donnen sa l vle. Epi di m ap voye benediksyon sou latè, l ap sitèlman donnen, tout moun lakay nou ap jwenn manje pou n manje, men fò n obeyi ak lwa m ap ban nou. Bondye beni wi. Gen kote Bondye vle mennen w, gen sa l vle fè pou ou, men kòmandman li prezante devan w lan, se pou w obeyi avè l. M vle gen onksyon tout bon, m vle kanpe m ap dirije, men fò m obeyi ak lwa ke yo pase yo. Epi sa w tande a, pandan li di sa, nan setyèm ane lapli, e lapli, epi di n ap miltipliye 7 fwa 7, 49. Epi nan 51 ane a, rejwisans la, l ap gen yon libète. Tout sa w te vann yon moun, paske afè Izrayelit yo di pa vann lòt moun yo, se pou yo rete nan menm Izrayèl yo. E se la nou jwenn depi nan Egzòd, Bondye ap pale, li di, pou ga youn nan Izrayelit ap rete ak yon lòt fanm, lòt nasyon, eksetera. Gen moun ki se kretyen, men zanmi se payen. Wi, payen ap zanmi, m ap preche w, m pa pran tan m avè w, m pa pèdi tan m avè w, m ap ankouraje w vin legliz. Ou pa vle tande, m ap chache frè Djane pou m ka pale, poukisa pou l ankouraje pou m fè levanjil. Pa mwen la ka vwazinay la pa konn Bondye pou mwen pèdi tan m lakay li. Kòm tou mwen menm m diferan tout lòt moun yo, bagay sa yo m pa fè yo. M chache predikatè parèy mwen, m pale avè w pou w anseye m plis, pou w pale avè m plis, w ankouraje m plis, m chache lòt moun, w a ban m de sa w konprann, epi mwen m a pale w de sa Bib la di, pou nou len konprann lòt, pou nou ka fè wout la. Bondye beni, epi sa w tande di, tout moun, tout tè yo te vann, tout jaden yo te vann, se pou yo retounen al jwenn mèt yo. E pou sa l di, gade, avan w achte, fò w kalkile byen pou w wè si ane rejwisans la prèske parèt pou w achte tè a non kantite kòb, pi ka gentan ba w rekòt pou w vann pou w ka pran lajan an. Paske w ap remèt li, Bondye beni wi. Epi di esklav yo menm, se pou n ba yo libète. Men nan Wòm, se te yon lòt bagay. Depi w esklav, yo fè w konnen te sove oubyen kite mèt li, depi yo jwenn li, se pou yo retounen. Bondye beni wi. Se pou retounen al jwenn mèt li. Men Bib la pale apot Pòl te nan prizon. Pandan Pòl nan prizon, Onezim vin rive, li kite mèt li ki se Filemon. Men Filemon te kretyen, gen bagay li te manke. Filemon se te òm de Dye, gen bagay li te manke. Sa li te manke, li te manke renmen, lanmou. E se sa nou kapab di te rann Onezim kouri kite Filemon. Depi w avèk yon moun ou nan alyans, li kite w se ke w manke renmen. W ap di se peye w manke peye paske w manke renmen ki fè w pa peye jan w ta dwe peye l la. M pa konn si w konprann mwen non. W ap di se travay, li ap di misye fè m travay twòp. Se renmen w manke renmen ki fè w wè li rive kite w paske ou pa renmen w fè travay twòp. Levitik 25. Bib la di nou, si yon moun Izrayelit ap vann tèt li kòm esklav, n ap achte l, ni pou nga nou fè l travay twòp, ni pou nga nou fè l redi twòp, fè l travay swa, paske se moun menm nasyon avèk nou. E Bib la menm rive di, lè l repwoche Izrayelit yo pou yo pa fè sa, sonje nou menm se esklav nou te ye tou. Bondye beni w. Sonje an Ejip se esklav nou te ye, se mwen menm ki etire nou, nou se esklav mwen. Nou pa gen dwa esklav moun. E si l vann tèt li pou l ka esklav, pandan l vann tèt li a, trete l swa. Epi li di, pi devan, si gen lòt moun nan fanmi l ki vle achte l ankò, yo ka achte l, paske li pa gen dwa pou li esklav. Bondye beni w. Epi pandan Onezim ale, li sove. Yo di nou yo pa konn kijan Onezim fè rive fè kontak ak Pòl, men yo di nou Pòl pale ak misye, epi misye konvèti, misye aksepte. Epi pandan Pòl ap ekri Filemon, li di, zanmi m renmen anpil la, m kontan ak sa, m dakò ak sa. E daprè Labib, depi se yon bagay ki anndan letanp de Dye, depi se yon bagay ki anndan kay Bondye a, e pa nenpòt moun ki ka sèvi avè l, e pa nenpòt kote ou ka mete. On lè w ap fè tenten w nan lari a, e pa mikwo legliz la pou yo prete w pou fè tenten deyò a. E pa chèz legliz la pou yo prete w pou fè grimas ou nan lari a. Bondye beni w. Paske se yon bagay sakre. Nan Levitik, Bib la pale de sa. Nenpòt sa k touche tant la, se pou mwen yo ye. Yo sakre, pa gen dwa mache moun fwote, mete men pouse ale deyò. Se moun k an kondisyon fonksyone avè l. N ap gad nan legliz yo, nèg yo gen fim teyat yo y ap fè. Aprè ki chèz yo pran yo bay pou fim teyat yo, chèz legliz yo. Yo te ale nan sal pou yo fè sal teyat yo. Entèl se bon zanmi mwen, lè m gen bezwen li ede m. Li pa Bondye. Fò w respekte. Fò w respekte. Fò w respekte bagay Bondye yo. W ap gade pou wè gen swap, bale ki san kò. Ti bagay senp. Yo mache nan tout kay nan vwazinay yo. W ap gade swap legliz yo wi. Bale legliz yo nan tout. Bon gen de lè w ap chache w pa jwenn yo pou legliz la. Gen de lè w ap chache yo pou tant ap tete yo pa jwenn li. Men Bondye te pase lòd. Gade sa pou kay Bondye a, se pou kay Bondye a. Depi rantre la, depi rantre la, depi rantre la, li pou Bondye. Depi w achte pou legliz la, se pou Bondye ye. E pa nenpòt moun ki pou sèvi avè l. E pa sa w vle w fè avè l. Se sa w vle ap fè anndan l. Bon menm chè anndan legliz yo mete yo deyò pou yo kraze yo nan lari a. Nèg leve goumen pou premye se kraze chèz legliz la. Sa pa yon afè Bondye kraze sa w kwè tou. Men pandan Pòl nan prizon an, pandan Pòl nan prizon an, li pale, li pale avèk Onezim, li preche, li di Onezim, gade, lòske w dakò, ou si w pran Bondye nan lavi w, gen bagay ou pa ka fè. Gade predikatè, lòske w predikatè, gen bagay ou pa ka fè. Lòske w se òm de Dye, gen bagay ou pa ka fè. Depi w konvèti, ou pa fè sa w vle, ou fè sa Bib la vle. Pa vin fè sa w vle la. Atè Kalando te di sa, gen moun i manke la rezistans. Yo di hay, fò y di hay tou. Non, Bib la pa di sa. Si yo joure w, konsidere sa kòm benediksyon. Matye 5 vèsè 11, mwen kwè. Depi y ap joure w nan non Seyè a, konsidere kòm benediksyon, kòm benediksyon. Nan 1 Pyè 4 vèsè 9 di, se pou nou len resevwa lòt lakay nou san plenyen. Epi, Onezi, tande byen, pandan Filemon lakay li, men byeneme, e li pa resevwa kretyen yo pou yo vin priye avè l, non, li bay kay li pou yo vin fè sèvis anndan kay la. Li bay kay li pou yo vin adore Bondye nan kay la chak jou. Pòl di, m kontan sa. M kontan sa. W ap fè yon bon travay. E pa sèlman Bondye w renmen non, men w renmen moun k ap adore Bondye yo tou. M se kretyen epi m ap rayi kretyen parèy mwen. Nan 1 Korentyen chapit premye o chapitre 2, nou jwenn sa, apot Pòl ap pale ak pèp Korent la, chapitre 5, chapitre 4, pèp Korent la, yo di yo se kretyen, y ap peze pòv malere yo, lidè yo mete tèt ak lidè parèy yo, pou yo peze manm yo, predikatè met tèt ak predikatè parèy yo, pou yo peze manm yo, pastè met tèt ak pastè parèy yo, pou yo peze manm yo. Men lòske Pòl pa t achte figi nèg yo, li di, m tande tenten n ap fè, m tande deblozay n ap fè, e levanjil pa fèt konsa, levanjil pa fonksyone konsa. Nan chapit 6, li di Bondye achte nou kach, li peye chè pou sa. Li pa di l achte pastè yo kach non, l achte nou kach. Li peye chè pou sa. Se poutèt sa, sèvi yon jan kò nou pou n adore Bondye, pou n sèvi Bondye, e pa peze kretyen. Yo di nèg yo menm rive al jije ak òm de Dye yo devan leta, ap peze yo, e gen lè yo patisipe nan senk sèn, nèg ki gen lajan jipèt yo, yo manje pou lòt manm yo pa manje. Lidè reyini yo, yo manje. Predikatè reyini yo, yo manje. Manm yo zan fè sa. E nou jwenn anndan legliz, moun ki anlè yo se anba bouch yo ye. Eskize, anba djòl. Èske pa di al kabwe tou? Etsetera. Se visye. Aprè nèg la pye la, l ap preche levanjil, yo pa kwè nan li. Men ki te vini yon machin moto pou wè, se miche k kretyen. E w ap menm rive wè, mwen, m ap fin preche la, m ap sot nan lari a. Polis kenbe m, epi yon lòt nèg sot preche la. Polis kanpe, yo pa kenbe, yo di men nèg ki kretyen. Paske polis pa kenbe, a vle di mwen polis pa ka kenbe m mwen menm. Paske m se òm de Dye, pa ka kenbe m, pa gen pwoblèm. Men nan travay, nou jwenn apot yo Pòl ak Silas, e aprè legliz, epi yo di nou, pandan nèg yo chase yon demon sou tèt yon jèn dam, yo kenbe nèg yo, e pa sèlman nan prizon yo mete yo, yo bat nèg yo. Sa pa di m yo pa kretyen. Bondye beni w. Ay kretyen an ap gade w paske li panse lavi kretyen an se yon lavi ki swa. Li panse lavi kretyen an se yon bagay ki dous. Lavi kretyen an dous men se lè w mouri w al nan syèl. Men toutotan w sou latè se yon lit. Toutotan w sou latè gen goumen pou goumen. Toutotan w sou latè e se sa nou te jwenn maten an nan lekòl dimanch la. Toutotan w sou latè gen bagay k ap atake anndan w. Gen sa k ap atake lavi w e pou w reziste kont yo. Men gen moun ki pa reziste yo pa anseye yo. Mwen degre m la, mwen pa lòm ki mete m la. Mwen gras a Dye se sa m ap tande. Se sa òm de Dye ap preche, y ap anseye, e sa m li nan labib, e sa m etidye, ki si m kanpe la, m p ap remèsye pèsòn, men m ap remèsye Bondye. Sa bon pou ou menm. Gen moun ki gen chans nan lavi a. Pou Bondye kenbe avèk yon lòt moun, Bondye kenbe avèk yon sèvitè, yon sèvant, yon òm de Dye, yon pastè, yon predikatè. Men gen sa k pa jwenn chans la. Filemon te jwenn chans la ak Onezim. Pandan Pòl jwenn yo, epi Bib la di nou, men byeneme, Pòl kanpe, li pa aji selon lalwa women an, men li aji selon lalwa ki pi wo pase tout lwa, ki se lalwa Bondye a. Renmen ak tout kè w, renmen ak tout nanm ou. Li di, gade, Filemon, pa voye Onezim ba w, pa pran l kòm esklav, pa pran l kòm esklav. Li bay manda, li di, sèvi avèk nèg sa byen, gade l kòm frè w, gade l kòm pitit ou, gade l menm jan w gade tout lòt nèg ki gen kòb yo. Misye pa esklav ankò. Epi Bib la di nou, li di, gade, m konnen w ap fè plis pase sa m di w yo, w ap fè bagay ki pi bon pase sa m di w yo. Li di, si misye te rive sove, kite lakay ou, li se kòb li dwe w ki fè sa, ou pa bezwen enkyete w, met tèt la sou mwen menm, m ap peye w kòb la pou misye. Nèg k ap chache pou moun al nan syèl. Bondye beni w. Moun k ap chache pou moun al nan syèl. Kote m ye nan prizon pa gen pwoblèm. Si se kòb Onezim te pran, ou pa bezwen enkyete w, mete w sou non m. Mete w sou do m. Lè m lage, e yo di nou yo te ba Pòl prizon an kòm kay li. Yo te met Pòl nan prizon pou yo fin ak sa. Li di, pa gen pwoblèm, pou jan m konnen n ap priye, Bondye ap fè w lage m yon lè kanmenm. Pou jan m konnen n ap entèsede pou mwen, yon jou y ap libere m kanmenm. Paske Bib la di apot Pyè, yo mete l nan prizon, men anndan lakay nan legliz la, yo te kanpe, y ap entèsede, yo te lage Pyè ka. E se sa k rann ke apot Pòl pran konfyans, ke pè konfyans li, yo ka lage m tou. E rive li di, e m pa, e m byen swi nan liv Konon, byen nan liv Women an, m pa wè sa lòt apot yo gen plis pase. Nèg yo se apot, m se apot. Nèg yo se kretyen, m se kretyen. Nèg yo se òm de Dye, m se òm de Dye. Men kite m di nou yon bagay nou menm, kanta pou konesans, nèg sa yo pa ka gen konesans pase m. Yo gen Bondye, m gen Bondye, men m gen konesans mwen menm. Pa Pòl se t on payen ki te nèg etidye, ki te gen anpil nan tèt li. Alòske li vin jwenn kretyen, li vin double doub. Gen kretyen ki p ap resevwa kretyen parèy li lakay li. Pandan Pòl di konsa, Tande Onezim, lè a gentan rive. Prepare yon chanm pou mwen lakay ou, paske m pral jwenn ou. Prepare yon chanm pou mwen lakay ou, paske m pral jwenn ou. E fò m ale, paske gen bagay fò m al regle yo, gen bagay fò m al anseye yo. M pa bezwen konnen kote w te batize, m pa bezwen konnen kote w te aksepte Kris. Depi w se kretyen, w ap mal mache, m ka pase w lòd pou levanjil. Bondye beni w. Depi w se kretyen, w ap mal fonsyone, m ka anseye w laverite a. Gen nèg lòske yo te batize nan lòt legliz, yo nan asanble, yo fè w konnen pastè asanble sa, oubyen lidè asanble sa, pa ka kòmande yo. Paske Bondye e pa menm Bondye ye, e pa menm lwa yo gen, e pa menm koutim lan. Pa vòlò, pa fè adiltè, e sa Bib Ayiti a di, e sa Bib n ap etidye isi a di tou. Pa pran afè moun, pa fè sa ki mal, mache dwat devan Bondye. Tout se yon vèsè nan Bib Ayiti yo di, lè w rive nan Bib isi a tou, si w ap li w ap wè menm bagay la. E sèl liv Temwen Jewova yo ki travè paske yo li yo toujou ap chanje pawòl yo ladan. Y ap chanje pawòl yo. Bib la kanpe nan Levitik, yon pakèt lòd, yon pakèt lwa. E Bondye menm rive ap pase lòd nan Nòb, yon seri de bagay nan Nòb chapit premye, chapit 2, chapit 3, 4. Epi Bib la bay lòd, l ap di konsa, gade men byeneme, nan tout, nan branch fanmi yo, men nèg ki ka fè fonksyon nan tèl bagay, men moun k ap mache de dwa tèl moun, men tribi k ap mache de dwa tèl tribi, se pou n obeyi avèk lwa yo. Gade, wè tant sa, lè y ap kraze yo, chak moun ap gen pati pa yo pou yo ka pote, chak moun ap gen chay pa yo pou yo ka pote. Men pandan y ap pote chay pa yo a, si yo pa dwat, se pou w korije yo, si yo pa dwat, se pou w anseye yo. W ap jwenn gen moun ki di, nèg sa yo se vi moun yo pale. Si w pa dwat, epi yo preche w pou al nan syèl. Bondye beni w. Depi moun ki pa dwat, yo pa preche epi al nan syèl, moun sa plis nan lanfè ke pou l al nan syèl. Izrayèl te nan sa ki mal. Jezi vini, l ap devwale pawòl, l ap bay pawòl. Yo menm rive di, nèg sa pa respekte moun. Kit ou te pòv, ou te gran nèg, ou te malere, li ba tout moun menm pawòl. Yo di, èske se ou k Mesi a? Li pa bezwen konnen. Se sove li vle sove. Ou gen jipèt, m p ap achte figi w. Ou gen machin, m p ap achte figi w. M ap respekte w wi, men lè m ap ba w pawòl la, sa m wè nan Bib la, se li m ap ba w. Bondye beni w. Sa Bib la pale, se li m ap ba w. Wè, w ap wè gen nèg yo di yo gen pwoblèm ak predikatè oubyen evanjelis yo, paske yo pale sou pastè yo twòp. Men poukisa wi? Pastè yo fè twòp vye bagay ki mal, twòp bagay ki sal. Nèg la nan legliz kote l ye a, li wè sa l te pastè ap fè. Lè l nan lòt legliz, l ap preche, l ap mansyone yo. Sa pa vi moun ap pale de li. Epi lè se de manm yo ap pale, pastè yo alèz, sa vle di yo pa pou pale de pastè yo, yo pa pou pale pou predikatè yo, paske nèg sa yo, gen moun ki panse depi l ap preche li fin rive nan syèl la. Depi l ap preche li pa fè peche. Sa k pa fè peche sou latè? W ap veye de jou an jou pou w pa tonbe nan sa ki mal. W ap kenbe de jou an jou pou w pa fè sa ki mal. Tout sa w fè ki mal, se tout sa w fè ki mal, tout sa w di ki pa verite, se peche tout ye, dapre Labib. 1 Jan chapitre 3 vèsè 17. Tout se peche. Tout se peche. Ou bay pawòl la ki pa verite, peche. Ou di sa ki pa dwat, peche. Peche. Tout sa k pa klè, peche. Peche. Onezim, apot Pòl kanpe, li ekri lèt la. Li di, mwen ak Timote nou nan prizon, lòt frè yo nou la, Mak, Lik, eksetera. Yo voye mesaj la bay Filemon. Resevwa Onezim pou mwen. Resevwa l, paske ou pa menm moun nan. 1 Pyè 4, 9. Resevwa moun lakay ou, paske ou pa menm moun nan. Resevwa la parole de Dieu. Kònèy resevwa Pòl, Pyè lakay li. Pandan Bib la di resevwa l. Onksyon te desann lakay Kònèy. O pisans de Letènèl desann anndan kay Kònèy. Li resevwa òm de Dye. Depi se moun k ap resevwa òm de Dye, l ap resevwa lalibète, l ap resevwa lapawòl. Nou jwenn dam Sarepta a, dam Choumè a, yo resevwa pwofèt lakay yo, òm de Dye. Yo jwenn liberasyon, yo jwenn dlo te konn ap koule nan zye, epi dlo cheche. Dam Sarepta a pa t gen manje, men li resevwa òm de Dye lakay li. Epi pandan li resevwa l, manje desann lakay la pou latè. Òm de Dye, nou jwenn dam Choumè a, li pa t gen pitit, li te konn ap kriye, lòske li resevwa òm de Dye lakay li, Bondye lage pitit anndan mezon an, paske li resevwa òm de Dye. Pou nou lè resevwa lòm lakay nou san plent. Lò resevwa zanj lakay li, paske lò resevwa zanj, lò sove. Depi ou dakò resevwa òm de Dye lakay ou, e pa djalatan non, e pa magouyè non. Òm de Dye, pandan l nan kay la, anvan l dòmi, l ap anseye w bagay nan Bib la. Anvan l deplase, l ap moutre w kèk bagay. E pandan l ap moutre w yo, si w pa t konnen yo, l ap fè labouch la. Epi zanj yo di Lo, Ay di fanm yo sa, pou yo met deyò on dam rele Rahab. Pandan yo di nou nèg yo ay vizite Jeriko, li resevwa Izrayelit yo. Lè yo rantre, ay detwi Jeriko, paske li resevwa òm de Dye yo, yo touye moun yo, men dam sa a sove, yo pa touye, paske li resevwa bon. Paske òm de Dye li resevwa lapawòl, li met sinas, una cuerda roja, wouj. E pandan nèg yo veye, y ap konnen se kay la sa, kay sa pa touche, kay sa pa touche, paske yo dakò resevwa òm de Dye pou yo pa touye yo. Filemon pa sèlman li te dakò pou li resevwa, men li ba yo plas pou yo adore anndan lakay. Men imajine lè lapli tonbe, gen nèg k ap mache, kote l ap sot la, nan koridò pou y al lakay li, pou y al pran labou, pou l ap sal tanp la, pou l ap sal anndan kay, o non Filemon. Epi Filemon pa bay tèt li pwoblèm ak sa. Moun k ap travay avèk yo, li di yo, tande, lave kay la, tande, paske se peye m ap peye nou. Lave anndan, yo mèt sa li jan fè, depi se òm de Dye k ap vin adore, labou antre, sa pa bon pwoblèm. Sitou pou mwen kot m rete a, si se mwen k ap pral lakay Filemon, lè m rive t ap gen anpil labou. Anpil labou. Paske depi lapli tonbe, m ranmase labou. Bon, sitou si m gon soulye k ap mache pran labou atè a. Ay gen soulye pran anpil labou. E gen lòt moun ankò, si se lakay Filemon yo t ap rantre, pandan ap soti kote ap soti yo, lè yo parèt, yo t ap vin met labou la. E w ap wè gen manman ki sitèlman dezalòt, se anndan legliz la ba pitit yo manje, pou yo jete fatra anndan legliz la, pou yo k ap lage anndan lakay Filemon. Te gen moun nan epòk sa ki te konn fè sa. Men Filemon pa t janm dekouraje. Filemon te kenbe la. Li di, resevwa Onezim menm jan w resevwa tout lòt moun sa yo. Apot Pòl ap di Timote, gade kenbe granmoun yo, 1 Timote chapit 4, mwen kwè, kòm papa w, e fi yo kòm manman w, jèn yo kòm frè w, kòm sè w, epi lòt yo kòm frè w. Epi gade tout moun, sa w wè ki sa tonton, kenbe yo kòm tonton, asèpte yo kòm tonton, respekte yo. Bondye beni w. Respekte yo, pa jete figi yo, pa kouri pran, met moun met sou plas pou y al gagote, men se moun ki serye, moun ki dakò lapawòl. E nou jwenn sa nan Ak chapit 6, yo pran e 6 oubyen 7 nèg, yo chwazi 7 nèg nan Ak chapit 6, nèg ki gen bon repitasyon. Lè w ap li yo, y ap ba w non nèg yo, yo di w Etyèn, on nèg ki te chaje Bondye, on nèg ki te gen bon repitasyon. Nou jwenn Filip, mesye menm ankò, gen bon djanda, respekte moun, nèg ki chaje lapawòl anndan yo. Yo touye Etyèn pou laverite. Èske sa vle di, él no debió la palabra. Li pa bay li kwochi pou verite a. Bay pawòl la klè. Malgre yo soti pou akize li, defann tèt li. Menm sa li te di a, se menm sa li di devan nèg yo. Se pou nou len resevwa lòt lakay nou. Se pou nou resevwa lapawòl. A, gen plizyè la resevwa lakay ou. Resevwa lakay ou, resevwa lapawòl. Fizikman, resevwa moun k ap ba w pawòl la. Resevwa moun k ap anseye w laverite a. Epi, resevwa pawòl la pou lavi w ka chanje. Ke Bondye beni w. Legliz Bondye beni w. Mèsi de grenn yo t kanpe a yo mèt chita. Move prensip. Yo mete w kanpe, yo pa mete w chita w kouri chita. Sa vle di w gentan bouke. Bondye beni w. Bondye beni w.